Stop the spread together. Nou rete ansanm nan. Ansanm nan, sa vle di ke pou l frennen, pou tout moun rete klè. Ke w tande l nan bouch nouvo prezidan Joe Biden, ke w tande l nan bouch vis prezidan, ke w tande l nan bouch avoka jeneral Massachusetts oubyen tou nan les grands docteurs, nan tout moun, nou konnen li yon reyalite. Donk mentnan, nou kapab di ke le Centre Communautaire Haïtien d'Everett, nou resevwa yon fon ki de l'État de Massachusetts, n'est-ce pas, ki baze sou yon fon ke yo rele Massachusetts COVID-19 Community Grant. E yo bay fon sa sèlman a 19 a 20 òganizasyon, pami lesquelles Everett Haitian Community Center te genyen. Li rele Massachusetts COVID-19 Community Grant. Avèk fon sa, donk nou ap fè yon kanpay ki kòmanse apati de mwa de novanm, an kolaborasyon avèk, se sa k rele Together. Together, sa vle di ke ansanm, sa vle di ke li sipoze, kanpay sa sipoze enkli tout moun. L'importance du clergé. E nou remèsye Doktè Fleurissaint, ki pran sa an chaj pou kominote a e ki te toujou tou rekoni, e nou te eksplike moun yo sa tou, ki rekoni, ki pou fè sa nan kominote a, ki gen Total Health. Nou remèsye w, Doktè Varnel, e nou remèsye Doktè Gabo, depi nou te kòmanse pou cette collaboration, HAU et tout ça, e nou remèsye lopital yo ki kanpe ansanm avèk nou. Grant sa ke nou genyen an, nou pa sèl, nou genyen li kouvri 6 vil. La ville de Boston, Everett, Malden, Revere, Chelsea e Lynn. Ok? Men gen lòt, 19 lòt òganizasyon ke yo chwazi ki responsab d'autres villes. N'est-ce pas? Donk nou menm nou konsantre nan vil sa. E yo ba nou responsabilite 3 target population, 3 popilasyon sible. Voilà, c'est le mot target, ciblé. Nou sible 3 popilasyon. La population haïtienne, la population espagnole et la population portugaise. Nou di Bondye mèsi paske nou te deja genyen depi des années bati relasyon entre ces communautés, ces communautés de foi. Nou trè koni, nou gen anpil kontak nan kominote de fwa pòtigèz e espanyòl e avèk des organisations la tou kote ke nou di, ebyen, n ap fè l. E pou kominote ayisyèn nan, sitou nan Boston, nou di kiyès ki vrèman ap fè enpak nan kominote sa nan patikilye, donk gen HAU, ap gen Total Health, et cetera. Donk nou di ke se yo menm sanse ki responsab epi nou kowòdone ansanm avèk yo. Paske y a désinformation sou COVID-19, n'est-ce pas? Soyons réalistes. Men kijan nou kapab itilize ce temps? Kòman nou kapab itilize kominote klèje yo e kominote sosyal yo e kominote pwofesyonèl yo e les organisations alentour dans ces trois populations pou nou kapab sansibilize en utilisant des facteurs, en utilisant des mécanismes culturels ki apwopriye, n'est-ce pas? Pou nou kapab sansibilize e minimize enpak COVID-19 nan dans nos communautés. Premyèman, kominote de fwa yo, li trè enpòtan paske nou wè l anpil, e n ap sensè. Anpil kominote de fwa yo, patikilyèman, menm lè ke sèvis fèt de fason virtyèl, menm nan legliz la, pafwa nou wè manke distans sosyal lan. Sa vle di nan moun k ap adore yo, n'est-ce pas? Donk, fè anpil atansyon, ede kominote nou nan adorasyon yo. Anpil nan pastè legliz nou yo tou, pastè titilè yo, ce sont des vieillards. Fò n fè yon fason tou pou n pwoteje yo. Kenbe distans la avèk yo. Il est vrai nou abitye, kòm de kretyen, nou abitye, menm lè yo di l, nou abitye avèk akolad, nou abitye avèk etrent. Paske se sa ki son prèv, son fason pou n montre afeksyon nou, n'est-ce pas? Donk, otan ke posib, pa fè l. Menm si le fè pafwa nou bay koud lan, si n te kapab rete un petit peu plus, patikilyèman avèk nos vieillards e ki nan klèje ki vieillards yo e nos membres aussi de l'église. Yon lòt aspè ankò, donk nou kapab fè sa, prete anpil atansyon avèk sa. Ou wè, nou trè espesifik, san nou pa ba w kliche, lave men w, tout sa, ou nou pa prete nan sa, n ap sa ki apwopriye. Dezyèm bagay osi pou kominote de fwa. E pou mikwo yo, sa nou wè, nou wè kèlke legliz, yo vrèman, yo fè anpil atansyon kote ke yo genyen couverture de micro ke yo chanje, n'est-ce pas? Chak tan yon moun pral pran l. Men sa nou reyalize pandan y ap fè l la, yo chanje mikwo a de men a la men. Sa vle di yon men sot nan mikwo a, l soti pandan ke yo kouvri aspè de couverture lan ki pou kouvri pou mikwo a bagay la, e pou mikwo a, e pou mikwòb la pa rantre an, men gon pasaj de men a la men. Donk, fè beaucoup plus d'attention oubyen itilize yon fason pou netwaye l e pou mikwo sa a, yon lòt moun ki pran l, swa l pran l avèk yon gan. E twazyèm bagay ke n ap di tou, genyen resous ekstraòdinè nan kominote an. Ok, nou mande tout legliz yo, tap into those resources e share li. Resous pou manje, resous pou PPEs, nou kapab di l Sant Kominotè Ayisyen, nou mete l sou paj nou tou, m pa konnen Pastè Fleurissaint, petèt nou ka pase l lè nou kapab jwenn li la. Nou kolabore, nou genyen MIMA, nèspa, ki ba nou PPEs, ki ba nou gan, ki ba nou mask, epi ki ba nou tou, èske w konnen sa ki bon jan kalite, ki trè chè pou tout, pou biznis yo, e pou yon seri de legliz ki genyen stand sanitizer pwofesyonèl yo, nou genyen. Sant Kominotè Ayisyen resevwa e nou genyen l pou ou. Donk, kontakte nou, everetthaitiancommunitycenter@gmail.com, oubyen pase dirèkteman pa Pastè Fleurissaint oubyen Pastè Varnel, ki va gen konesans lan, epi nou menm nou kapab fè w jwenn li. Nou genyen yo an abondans, nèspa, ke yo voye pou, ke yo pote pou nou, ke National Guards te vin delivre ba nou. Donk, nou genyen yo. Nou bay manje chak dènye samdi di mwa, n ap kapab kolabore. E y a sètèn fwa tou kote nou resevwa on tchotcho de òganizasyon ki kapab pèmèt nou kapab ede sètèn legliz ki kapab bay, ke nou fè deja tou, a lè manm ki dan le bezwen. Tap into it. Men lesansyèl, an nou rete ansanm pou nou kapab pwoteje legliz, pwoteje tèt nou. E tout moun konnen l, silvouplè, se pa sèlman mete mask lan. Anpil fwa tou nan legliz, nou wè moun ki mete mask lan epi men l rete la, paske yo pa ka respire. Donk, chache mask ki pi bon, mete l, epi pèmèt aske mask lan li rete byen. E nou genyen plizyè mask tou. Nou kòmanse ap ede, li te vin nan kè nou pou nou wè anpil PPEs ki nan lari an, mask avèk gan. Nou lanse tou yon pwogram volontarya ak tout city councilors, ak tout politisyen yo, pou nan ward e precinct pa yo, nèspa, pou yo kòmanse nou lanse li, n ap ba yo materyèl, ok, pou yo kapab ale nan precinct pa yo, ramase nan lari an, ok, mask ki jete paske li anviwònman, li afekte anviwònman, e ki anviwònman ki afekte, ou pa jwenn yo nan Newton, ou pa jwenn yo nan Lexington, men se nan anviwònman Hyde Park, se nan Mattapan, se nan kèlke anviwònman nan Chelsea, anviwònman nan Everett, nan Malden, e se anviwònman nwa yo abite. Mèsi.